M ap salye tout mesye marye ki konnen yo se mesye marye, ki konnen yo gen yon responsablite anvè madanm yo, anvè pitit yo. E konsa tou m ap salye tout madan marye ki konnen yo gen yon responsablite anvè mari yo, anvè pitit yo, anvè Bondye e anvè sosyete a. Donk, nou pral wè e kèk eleman ke nou pa ka evite e ke yo enpòtan, nou pa ka pase sou yo. Fòk nou mete yo, fòk nou aplike yo. Donk, mwen te kòmanse videyo a, mwen wè l t ap two long, mwen pa t kontinye. Mwen te di yon papa, manman k ap travay di pou fè edikasyon pitit li, okontrè, se yon obligasyon pou tout papa, e chapo ba pou tout papa k ap fè yon efò konsa. Chapo ba pou tout manman k ap fè yon efò konsa. Men kòm konsèy ke mwen menm mwen kapab ban nou, m ap toujou di nou, se pou nou sonje, pou nou aprann timoun yo pou yo renmen nou. Rezon k fè nou dwe aprann yo pou yo renmen nou. Pandan w ap travay la, ou pa gen tan, ou pa gen dòmi lajounen, lanwit w ap travay, ou fin vye granmoun nan travay. Men pa bliye ke ou menm ou gen tèt pa w, timoun nan li gen tèt pa l. Mwen te di se pou nou pèmèt ke timoun yo renmen nou. Menm jan ou ka soti, ou achte yon bagay ou pot pou timoun nan, ebyen gen kòb ou te foure men nan pòch ou pran w bay timoun nan, swa pou l al lekòl oubyen pou l al fè mache, men fò timoun nan sonje ou se manman, ou se papa, menm yon grenn sirèt, li dwe gen redevans li anvè w pou l di ban m achte sirèt sa pot pou manman, pou papa. Oubyen ban m achte pen sa pot pou manman, pou papa. Paske m pa konnen kisa manman ak papa te manje maten an. E mwen te di konsa tou, pafwa ou rive ou bay kòb la nan mezon an, ebyen ou mete manje lakay la. Ou mete manje pou fanmi an manje. Men mwen te di ou konsa, e èske ti pitit fi w la, èske se pa yon devwa pou l konnen èske rad papa li sal, rad manman l, èske yo sal, èske si yo pwòp, èske yo pase, pou mete yo yon kote. Konsa tou, jèn gason an, se yon obligasyon pou l konnen èske soulye papa l pwòp, èske soulye manman l pwòp. Ebyen, si yo pa pwòp, li dwe siye yo mete yon kote. Sa yo, nou pa ka pase akote de yo, toutfwa nou pa fè sa. Demen, nou pral soufri paske nou pa t aprann yo. Nou pa t aprann yo. Piske ou pa t aprann yo, lè y ap grandi, yo leve jan ke w te leve yo a paske yo pa t jwenn ke w te ansenye yo sa. Alò, pou ke dè demen nou pa soufri pou sa, nou oblije pran ti tan pou nou anseye timoun yo pou yo renmen nou, pou yo anseye yo sa k sosyete a, e anseye yo pou yo renmen tèt pa yo tou, anseye yo tou pou yo renmen frè parèy yo. Se pou rezon sa a, si w manman, papa ou pa fè sa, demen si w ap di pitit ou a pa fè ka de ou, se ou ki te pèmèt ke l pa t fè ka de ou. Se pou rezon sa a, fè tou sa ke ou kapab, ebyen pou kapab edike timoun nan, pou l konnen bagay ki enpòtan nan fanmi an, paske papa enpòtan, manman enpòtan. Paske si se pa ou ki ede yo pou yo rive nan nivo yo ye a, yo pa t ap ka rive la. Men si dè demen yo rive yon kote ke yo ka manje yon pen tou, fò yo sansib pou manman ak papa pou yo chonje, pou yo di si m rive la, apre Bondye se gras a papa, manman ki te dakò yo soufri, men yo fè efò pou mwen rive la. Bondye beni tout moun ki pral tande videyo sa a. Si w twouve ke videyo sa a te fè w plezi, like li epi kòmante l, pataje l. Ke Bondye.